M sot ap tande yon jounal, jounal Premyè Okazyon, nan Radyo Karayib. M ap poze tèt mwen kesyon, èske Ayisyen, èske Ayisyen ap viv? Pèp Ayisyen, kòman nou fè viv? Di m, m ta renmen, m ta renmen yon moun di m kòman l fè viv, kòman l fè manje, kòman l fè dòmi, kòman l fè pale, kòman l fè gen kouraj pou l ap pale. M ap tande jounal la, m ap tande pri manje, m ap tande pri. Menm dlo pa gen nan peyi mesye. Pa gen dlo, yon ti kamyon dlo, 10 000 dola. 2000 dola ou 10 000 dola konbyen yo di. Pa gen dlo, pa gen entènèt. Bon, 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 pe la, kòman nou fè, kòman nou fè viv? On peyi pa gen pen. Pa gen menm pen pou moun manje. Yè swa m ap pale ansanm ak yon moun, li di konsa ke ti pen ki pi piti a, ti pen ki pi piti a vann 25 goud. Epi politisyen sangwen yo, politisyen sanwont yo, yo la, y ap griyen dan yo, y ap fè konferans de près, y ap fè manifestasyon. Peyi a pral bloke. Ou konprann? Mesye nou pa wont mesye. Nou pa wont politisyen sangwen. Bon, kòman nou fè, kòman nou fè al pale nan radyo mesye? Kòman nou fè soti nan lari pou moun pa manje nou? Kòman jounalis fè fè jounal? Bon, sa nou jwenn pou nou di mesye? Sa nou jwenn nan jounal la pou nou di? Kòmsi pou nou pa wont mesye n ap pale. Mesye, lè n ap gade kondisyon pou yon moun viv mesye. Kondisyon pou yon grenn moun viv nan yon peyi. Ayisyen pa gen menm yon mwatye, menm yon ka nan yon kondisyon non. Alevwa pou l ta gen yon kondisyon non wi mesye. Epi tout politisyen la, y ap pale, y ap bay konferans de près, yo nan reyinyon, y ap, nèg yo alèz mesye. Epi jounalis menm ap fè entèvyou, ap bay. Gade, nan ki moun pran la nan peyi mezanmi, kòman moun, kòman ayisyen fè viv, bon, on manman ki gen 3, 4 pitit, kòman l fè viv? Kòman l fè viv mesye, kòman nou, kòman ayisyen fè viv, nou menm mesye ki ka manje, ki ka al Sendomeng, al achte manje pou nou tounen Ayiti, kòman on moun, kòman nou santi nou lè nou tande, adje mezanmi, mezanmi, mezanmi. Epi nèg yo alèz, nèg y ap pale, nèg yo pa gen pwoblèm, kè nèg yo kontan, nèg y ap fè emisyon yo pa kriye, nèg y ap fè jounal dlo pa sot nan je nèg yo, pastè ap preche legliz, pastè pa kriye, pè ap preche, y ap fè ofrann, pastè ap fè ofrann. Mesye kòman nou, pè la. Oh man, oh no, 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 no. Franchman, franchman, m ap mande èske gen Ayisyen? Èske, kòmsi èske Ayisyen se moun, man? Kòman Ayisyen se, èske Ayisyen se moun? Nèg yo alèz nan yon peyi, men yon peyi pa gen dlo, pa gen entènèt. M ap pale a yon moun, li di m konsa ou ka wè, kon ou gen entènèt la, kounye a aprè sa ou pa gen entènèt pou 3 jou. Bon, mezanmi, kòman, adje! Kòman lopital fè fonksyone, pa gen gaz nan peyi, epi gen operasyon, moun ap akouche. Kòman nou fè viv, mezanmi, Ayisyen? Kòman nou fè viv? Bon, reponn mwen kesyon sa. Kòman nou fè viv? M p ap rantre tèt mwen anba machin sa ki devan m nan la, non. M pase, m ap mouri pou, m ap mouri pou kò m, epi tout Ayisyen ap viv nan grangou, nan salte, epi sa ki enèvan, yo dèyè lidè, yo dèyè lidè politik. Viv entèl, viv entèl, e pitit entèl, e papa entèl. Men nou pa wont. Nou pa ka manje, n ap rele viv entèl, mesye. Fanm kon gason, ni nou pa wont, mesye. Epi nou fin rele viv entèl, epi n al lakay nou, n ap baye nou. Ayayayay. M santi si m ta jwenn kèk Ayisyen, m santi sa m ta fè yo. Nou pa moun. Kòman nou fè dòmi? Kòman Ayisyen fè dòmi byen? Kòman Ayisyen fè dòmi? Kòman Ayisyen fè sòti, fè pran lari? Kòman nou fè? Ooh, Bondye papa. Epi ou tande, ou tande, ou tande y ap pale de sesi, y ap pale de sela, y ap fè gran gagann, y ap pale fransè. Epi boujwa, sa yo rele boujwa malpwòp yo la, anba anba yo kontan. Paske yo renmen lè nou nan kras. Yo renmen sa.